Ariel Henry, si Ariel w ap ranse nan peyi sa, Ariel Henry, si w pa ka bay peyi a sekirite, ban m peyi a pou 6 mwa. Pa t gen koze gang, pa t gen bagay. Te gen ti vòlè wi. Men te gen ti vòlè, pa t gen dosye gang, moun ap kidnape moun san rete, moun ap pran moun sa san rete. Mesye m ap gad Ayiti la mesye m kriye. Mesye m ap gad nan eta peyi sa fini la mesye. Mesye m ap gad nan eta peyi sa. M pa, m t ap kite sa pou wikenn nan. Mesye m ap gad nan eta la. Pou jodi a gen nenpòt 2 kidnaping wi. Mesye m ap gad nan eta sa la. M ap gad nan eta peyi sa mesye fini la mesye. Èske peyi sa gen dirijan ladann? Èske gen moun k ap dirije Ayiti jan peyi sa ye la? Kidnaping kounye a tounen yon biznis. Nèg kidnape w a midi, nèg kidnape w a inè, nèg kidnape w a lè yo vle kounye a se yon biznis. Men mesye, mesye se la fin du monde mesye. Ann kanmenm mesye. Antouka, bagay sa yo ka pale kounye a mesye. 1000 moun kole, m pa met tout moun sa yo, men mesye, Ariel Henry, si Ariel w ap ranse nan peyi sa, Ariel Henry, si w pa ka bay peyi a sekirite, ban m peyi a pou 6 mwa. Ariel Henry ban m peyi a pou 6 mwa, m korije sa nan peyi a la, jèn gason, jèn fanm pa ka tonbe konsa, yon nèg pa ka lage l achte rad, yon nèg ou pa ka fè anyen. Mesye m fache. M fache, men m pa pale sa jodi a. Men m ap pale sa nan wikenn nan. Pou 2 kidnaping fèt. Jodi a la sèlman. E gen plizyè k fèt tou m pa wè. Gen bagay mwen ap voye ban mwen la. Mesye tande, mesye tande byen mesye. M di nou sa mesye. Moun n ap kidnape yo. E moun grangou parèy nou, moun sal parèy nou, moun geto parèy nou. Lè mwen n ap kidnape, e lè n pran pitit Boulos. Lè l pran pitit Boulos, lè l pran pitit Akra, lè l pran pitit moun sa yo, m wè n ap kidnape vre. Men mesye, lè n ap pran pitit sòyèt parèy nou, moun grangou parèy nou, nou pou menm nou lach. Nou pou menm nou lach, nou p ap kidnape moun vre, e ranse n ap ranse, se yon kòb yo ba nou pou n kraze peyi a, se yon kòb yo ba nou pou n fin ak peyi a. Nou konn tout moun pou n kidnape yo, nou konn moun ki gen kòb nan men yo. Lè n ap pran yon vye malèz, yon vye Suzuki nan men n, nou kidnape l, konbyen kòb l pral ba nou la mesye? Mesye nou pou menm nou lach. Nou pou menm nou lach mesye. Mwen m pa vle rive nan nivo sa a pou m ap pale de dosye jan, mesye pa ka fini konsa mesye. Mesye tout nèg geto m yo, Gran Ravin, Ti Bwa, Dèlma 2, 400 Mawozo, mesye, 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 poukisa n pa fè yon lapè? Ann redwi yon lapè nan peyi a la, ann mande lapè. E gen nèg la, se lè yo fè bilyon, jan peyi a fini an la, gen nèg se bilyon yo fè nan peyi a la, jan l ap fini an. Mwen m pa nan fè politik. Men mesye m pa nan fè politik. Men mesye, nou pa ka pran moun ki grangou parèy nou. Nou pa ka ap kidnape moun ki grangou parèy nou mesye. Pandan pitit lapèn ap flannen, pitit akra ap flannen, pitit mèt karibeyèn ap flannen, pitit tout gwo tèt zouzoun yo ap flannen, epi nou pa janm kidnape yo, e moun ki grangou sal parèy n ap pran. Epi yap imilye yo. Mesye m renmen nou anpil mesye. Mesye la nou kòmanse la mesye nou kòmanse fèm fache mesye. Konsa tou nou ka kidnape manmanm tou. Konsa tou nou ka kidnape frèm tou. Nou konnen se nan menm bagay nou ye. E menm pitit sòyèt la, e menm moun grangou yo. Nap kidnape moun ki grangou yo. Men mesye, si nou rive nan moman la nou kidnape fanmim la, mesye, bon sa m pral di la mesye, pase la nou dejenere. Si nap kidnape moun ki grangou yo mesye, moun ki nan geto parèy nou, pitit geto parèy nou, pou yon vakans nwè konsa mesye, pou yon vakans fini konsa mesye, nou fyè kòmsi pandan nèg ap fè milyon nan peyi sa la. Gen nèg kap fè bilyon jan nou Ayiti fini an la, gen nèg e konsa yo dakò Ayiti ye pou yo fè bilyon ladann. Mesye m renmen nou anpil, nou se pitit sòyèt parèy mwen, nou se pitit geto parèy mwen mesye, mesye fon reflechi mesye, peyi a paka fini konsa mesye. Mesye peyi a paka nan eta sa poul fini konsa mesye. Pou kidnapin tounen yon biznis. Nèg kidnape w lè yo vle. E kiyès n ap pran ankò? E moun grangou parèy nou. N ap mande 60 mil dola, 200 mil dola, 400 mil dola, 150 mil dola. Kote w pral jwenn li? Moun grangou parèy nou yo, moun geto parèy nou yo. Nou pa janm pran pitit gwo zouzoun yo, e sa k ban pwoblèm avè nou. Nou pa janm pran pitit gwo zouzoun yo, e moun sa yo pou n pran. Lè n pran moun sa yo, n ap pwouve n ap fè yon travay isi. Mesye la, mesye la, mesye, mesye la l pa bon. Mesye, mesye si peyi a la, se yon bonm pou yo lage ladan l, pou tout moun mouri, mesye n ap fè l mesye. Mesye nou rive nan yon nivo la, peyi a fini mesye. Mesye la peyi a fini mesye. Oh! Mezanmi m ka al Ayiti nou kidnape m tou. Jan m wè peyi a kanpe la mesye. M ka rantre nan Ayiti la nou kidnape m wi. Pandan m se wa peyi a la, pandan m se chouchou peyi a mesye. Pandan nou konnen m se pitit yon malerèz, m se pitit yon machann. Mesye lè m kidnape yon pitit yon machann, kote l jwenn 150 mil dola pou l ba ou? Mesye man, guys, mesye, mesye, mesye fò n reveye nou mesye, mesye si e dominatò mesye fò n reveye nou. M pa di se nèg atake nou, m pa di nou gen zam pou n pa manje mesye, men mesye m pa gen pwoblèm moun ta manje a mesye, men mesye pwoblèm kidnaping nan mesye, nou kidnape menm chen mesye, m pa gen pwoblèm kidnape yon moun mesye, ki vo lajan mesye, nou pa kab kidnape pitit sòyèt, moun ki grangou. Lè w mande l 2, 300 mil, kote l pral jwenn li mesye? Mesye li tris wi mesye. Mesye li tris wi mesye. Mesye pou vakans, pou moun pa ka antre nan peyi w al wè fanmi w. Mesye pou vakans mesye, pou nan fini yon peyi konsa mesye. Mesye m ka konprann, m ka konprann nou grangou tou, m konprann nou grangou, nou gen zam fò n manje. Men mesye m ka konprann, e pa kidnape moun sal parèy nou. E pa kidnape moun ki sanble avè w la. E pa kidnape moun ki nan nivo w la, w ap kidnape l, epi w ap mande l 150 mil dola kote l pral jwenn li. Pandan pitit gwo zouzoun yo la ap mache la, ap flannen nan figi moun la, yo pa janm pran youn. M poko janm tande yo pran pitit a pèd. M poko janm tande yo pran pitit mez. M poko janm tande yo pran pitit akra. Hein mesye! Kounye a n ap fè menm pwòp moun grangou parèy nou, moun yo imilye, kòmsi moun k ap pase mizè menm jan avè nou yo, e yo n ap kidnape. Moun ki grangou menm jan avè nou yo, ki pa gen mwen, e nou, se yo n pran. Mesye! Mesye la, mesye, m konn nap tande cho a mesye. M renmen nou anpil mesye. Mesye pa fè sans mesye. Mesye pa fè sans. Pou yon peyi fini nan eta sa, nèg ap kidnape moun san rete. E moun ap kidnape moun ki grangou, moun kap degaje yo. E pa moun ki gen kòb nan men yo. E nou konn nèg pou n pran yo. Nou konn nèg pou n pran yo. N ap pran moun ki sanble avè nou, moun ki grangou menm jan avè nou. Mesye, mesye tonnè boule m ansanm mesye, ke m dekonekte mikwo sa a. Ke m dekonekte mikwo sa a, m pa ka kite peyi a mache konsa. Ariel Henry ban m peyi a man. M ale man, fuck! M la pou wikenn nan, Ariel Henry ban m peyi a. Ou pa pral yon merd nan peyi a man. Fucking banm peyi a man. Ou pa ka la, ou pa ka si yon sekirite. Non peyi fini konsa. Vakans rive, ou pa ka al wè fanmi ou, ou pa ka fè anyen nan peyi. Tout nèg a gwo zam nan men yo, nèg ke kote y ap travay, kote yo jwenn zam. Mesye pa fè sans mesye, mesye pa fè sans mesye. M konnen n gen nou, m konnen n grangou, m konnen peyi a pa bon. M konnen n grangou mesye. M konnen n grangou wi li pa bon vre. Tout bagay moute nan peyi, menm bò isi la l pa dous. Menm bò isi la gaz moute, bò isi la l pa dous. Ayiti la pi mal, m konnen l pi mal an Ayiti men mesye, mesye please mesye. Nou ap kidnape moun ki lèd menm jan avè nou, moun ki nan mizè menm jan avè nou, n ap mande 300, 400 mil dola, kote yo pral jwenn li? Kote yo pral jwenn li mesye? N ap mande moun 400 mil dola, 300 mil, kote yo pral jwenn li la? Mesye l pa bon mesye. Mesye Ayiti pa ka fini konsa. Ariel Henry ban peyi a man. Fuck m ale man. Pase tounen kraze m ansanm la, m pa ka fè cho ankò. Ariel Henry ban peyi a. Nan 8 mwa la men peyi a dous kou siwo isi man. Ariel Henry banm peyi a la nan 7 a 8 mwa la mete peyi a dous tout jèn gason ap travay tout nèg gen machin tout jèn fanm gen machin moutou banm peyi sa la metel dous ou nèg ou pa vle travay m tiyew map gen mwayen pou travay m kreye travay nan tout geto nèt ap travay. Isi a la pou konplekse, depi w vin la fò w travay. Ou pa bò isi a w ap pran pòz ou la, w ap pran wi 10, depi w vin la fò w travay wi. Bò isi a depi w vin la fò w travay, pa gen krèk nan sa bò isi a la. Fòk ou peye telefòn, fòk ou peye kay, si w vle gen machin, fòk ou peye asirans, si w vle fòk ou peye machin ou. Bò isi a la pa gen rans ladann. La e gason pa kanpe, jan sa ye ke zèv w al fè, fòk ou travay. La pa gen jwèt nan peyi a la. Ayiti pa ka fini konsa mesye. Pou tout moun ap gade kòmsi m pa ka konprann. Jan peyi a fini m pa ka konprann. Jan m wè peyi a fini la, tout moun ap gade moun nan zye la kounya la, yo pran moun sa, a pa e pa fanmi m yo pran, m pa gen pwoblèm. Se konsa peyi a kanpe la wi, a yo kidnape moun sa, e pa fanmi m li ye, pa gen pwoblèm. Mesye kot mesye kot vye poud yo? Mesye kot poud yo mesye? Kot poud yo? Pou nou kanpe la nou pa ka fè yon gwo manifestasyon la pou nou rele anmwey. Peyi a pa ka fini konsa, y ap kidnape moun san rete nan peyi. On peyi moun grangou y ap mande w 200 mil dola, 300 mil dola. Kote moun va jwenn li? Se yon moun tou grangou menm jan avè w kidnape. Moun nan pa gen zam nan menn se pou lawondje. Gen nèg Ayiti ki pa gen zam la e pou lawondje wi. Gen nèg la ki pa gen zam nan men yo la e pou lawondje wi. Se yon vye fanmi yo gen la k ap ba w 50 dola fè yo kado wi. K ap ba w 100 dola ba yo wi pou yo manje pou yo bwè kleren wi. E konsa peyi a ye la wi. Gen nèg la pa gen zam nan men yo la e pou lawondje wi. Mesye peyi pa ka fini konsa mesye. Kot dirijan peyi a mesye? Kot dirijan peyi a mesye? Epi di se Jovenel Moïse ki te pwoblèm peyi a. Se Jovenel ki te pwoblèm nan. Depi Jovenel mouri peyi a ap dous. Nou tiye Jovenel. E menm jan avèl nou ka tiyem la. Se menm jan avèm nou ka tiyem la epi n dim demen la nap tiye Jimmy Danger epi etchanm la pral dous. Epi anyen pa chanje. Ke mande Bondye m pèdi tout sa m posede. M pa di m pap mouri. Men si se pou chyen sal fè konplo, tonnè kraze m ansann. M ap soti nan bounda nou isi menm. M pa di m pap mouri, m pa etènèl mwen menm. M pa di m pap mouri. M pa di m pap mouri men si se pou konplo, pou ti chyen sal ta panse yo ka tiye m, tonnè m ap soti nan bounda nou isi a la menm. Mesye m fache anpil mesye. M ap gade Ayiti fini nan eta sa menm. Pou ap kidnape pwòp sanw, moun ki grangou menm jan avèw, e yo nap kidnape. Pran pitit gwo zouzoun yo, e yo lè sa nap di kèt nèg yo ap travay. Men mesye pa ka pran moun ki grangou menm jan avè nou, nap mande yo 300 mil dola, 400 mil dola, kote yo pral jwenn li? Kote yo pral jwenn li? Vakans rive la, ou pa ka al wè fanmiw. M ta byen Ayiti m al wè manmanm, m klè. Mesye pou ki bon peyi nou fini avèl nan eta sa mesye. Swa dizan peyi sa gen dirijan. Kot Ariel Henry? Kot sekirite pèp la? Kote chyen sal ki tap ranse yo depi Jovenel mouri peyi a pral dous kote vye masisi ki towo sa te rele ankò vye masisi petyonvil la Steven Benoît masisi kanni sa kote malpwòpte sa bann bann chyen pandan Jovenel sou pouvwa la nèg yo mède malere a yo pa goumen pou yo travay pou yo ede peyi a yo kraze yon peyi konsa. Malpwòpte a depi Jovenel mouri la peyi a pral dous pandan peyi a pi mal. Antouka mwen renmen nou anpil guys m ale men m pap ka rete m ale li fèm mal li fèm mal m wè 2 kidnapin jodi a la li fèm mal li fèm mal anpil. Rès dosye pou weekend nan men m ale men.